Ouff is a film production focused solely on short Creole and French films. The ultimate goal is to create unforgettable moments that remind others of our common humanity. To inspire, encourage, comfort, expose, and challenge, that has long lasting effects on those who experience them. Thanks for subscribe. Ou pale ansanm avèk nou de Jip de baz samdi pase, pa vre? Ki moun ki ka di m konbyen pati yon jip de baz genyen? Sis pati. Sis pati. Yon moun ka konprann. Sis. Senk li ye la. Sis. Mwen di yon moun. Gwosès prekòs la te anvayi tèren an. Yo te vrèman ap tonbe ansent san yo pa gen anyen nan men yo. M di, men non, sa se yon danje li ye pou peyi a, pou anviwònman. M te di bon, kòm mwen gradye nan kouti, m te fè 3 zan nan kouti, m di bon, m ap bay sipò pa m nan fason sa. M te touche pa pwoblèm timoun k ap fè timoun nan kominote mwen. Timoun k ap fè timoun ki pa ka okipe timoun, timoun k ap fè nenpòt 3, 4 timoun ki pa janm kapab okipe yo reyèlman. Men ki toujou gen yon pwoblèm sa pou yo kapab manje, pou yo kapab di sa voye timoun yo lekòl. M te di rakèt, kisa m kapab fè pou m kapab kòmanse redui to de timoun swa k ap grandi avèk manman oswa papa tou ki pa menm kote, swa k nan lari a tou. Kounye a m te di konsa, donk, ban m wè kisa m kapab fè pou m kapab ede jèn medam sa yo gen deja gen 2, 3 pitit. Men kèkfwa pa ka okipe timoun sa, ki pral tonbe nan delekans jivenil, ki pral tonbe nan tout lòt pwoblèm ke n konnen ki genyen nan katye popilè yo. Non pa m se Guillaume Sendy, mwen gen 2 timoun. Mwen pa abite Site Solèy non, manman m a papa m te abite Site Solèy, akoz de gè ki te konn ap gen nan zòn nan detanzantan jis nou te vin gon frè m ki te mouri, depi aprè sa epitou li te vin sòti l al abite Kabarè. Mwen vin nan kouti an paske m te renmen l, paske m te konn toujou ap gade feyton pase lè m te konn ap gade Maria dezòm pa Adam m te konn wè de seri de modèl rad y ap fè. Epitou tout rèv mwen se pou m te vin yon koutiryè epitou pou m te ka fè l, pou m te vle fè pwòp rad mwen pou m te mete sou mwen, m pa t al achte nan men moun. 18 avril la ap fè m 20 tan. L ap fè m 20 tan. Premye m gen yon ti, m gen 2 tifi. Premye an m fè l avèk 17 an. Jis yon aksidan te vin rive apre sa m vin fè l a 17 an. Men lòt lan m vin fè l jis apre sa m te vin di konsa m pa prale nan afè m pa pral fè renmen deja paske m te wè yon aksidan ki te rive m. Jis yon jenòm vini l fè pòz li renmen m l ale l al prezante devan paran m, l al mande pou mwen apre sa nou vin arive ansanm. Jis apre sa, lè m vin ansent pou li, li just lage m a timoun nan, l pa okipe l. M ap viv a manman m e mwen menm ki konn al vann pou m okipe yo, paske m vin tande kou an. Men papa premye an okipe l e dezyèm nan papa l pa okipe l. M konn al vann pou m te ka okipe yo jou samdi an. Kounye a m rete m pa al vann. M al vann le mèkredi, jou samdi m pa al vann pou m te ka vin nan kou a. Fè pitit pa vle di avni e avni gache, avni w fini pou sa, sa ka rive te gen yon move moman ki te pase, se yon erè, epi yon neglijans tou, epi ou fè timoun nan, men si w pa t gentan gen anyen nan men w, kounye a se meyè moman pou w pwofite moman sa, pou w gen yon metye nan men w. Paske, menm jan ansyen granmoun yo konn di, pitit se baton vyeyès yo, men, pou l baton vyeyès ou a, fòk li te gen yon bagay nan men l, yon metye nan men l, yon konesans pou l te gen ki ka ede l. Se sa w gen nan men w ki ka ede w goumen avèk lavi a, se sa ki baton vyeyès ou. Se pa yon pitit ki baton vyeyès ou vrèman vre. Yon lòt bagay ke n ap di tou ke, apa de kou pwofesyonèl ke nou fè pou yo tou, ki se sou kouti a, nou gen de lòt bagay ke nou fè pou yo ankò tou. Kote ke n pale avèk yo se kesyon planifikasyon familyal. Kote ke nou menm n ap ankouraje yon moun ki te gen yon pitit. Donk si w poko pare pa fè 2 pa fè 3. E si w poko pare tou, pa al nan kesyon fè sèks san pwoteje tou. Lòt bagay nou devlope antre yo la tou, ou kab wè papye sa yo tou, ke nou menm nou fè devlope yon sòt de ekonomi sosyal, antreprenarya sosyal nan mitan yo. Paske gen anpil nan yo ki gen pwoblèm tou, kan di ke m ta byen fè komès, men m pa konn fè komès. Nou pale avè yo de kesyon antreprenarya sosyal la tou, pou yo menm pou yo kapab kòmanse devlope espri biznis nan kay pa yo tou. Paske metye a bon, men biznis antreprenarya bon tou. Bagay sa a vle di toujou make m anpil lè w ap pale de kesyon leadership de soi. Kote ke li menm, li aprann ke ou menm, ou kapab di konsa, pran kèk desizyon k ap difisil pou vi w, swa k ap difisil pou moman sa a, ou menm ou kapab deside, kapab di konsa, fokis sou yon bagay. Lòt bagay tou, nou pale avèk yo de kesyon leadership de soi tou, pou yo konnen kominote pa yo tou, kisa ki se priyorite pou yo, ki chwa ke y ap fè tou, pou tèt yo, pou kominote pa yo tou. Donk, yon moun ki zanmi avèk yo, pou yo pa kite enfliyans pote yo ale vè move bagay la, men pou yo menm pou yo te kapab kanpe dèyè rèv yo, dèyè sa ke yo gen kòm objektif, kòm reyalite. Mwen rele Belanda Charles. Mwen gen 12 an. Mwen renmen kouti a anpil. Lè mwen te lakay mwen konn kouti a ti poupe. Èske mwen m te ka vin nan kouti an? Chak jou m vle vin nan kouti an. Paske mwen renmen l anpil. Ta sipoze gen omwen 15 machin, paske anpil fwa lè yo vin la yo toujou gen pwoblèm pratik, yo toujou gen pwoblèm swa pou yo menm kapab koud, sa rann ke kou a vin lan, gen kèk nan yo tou ki konn pa enterese vini chak jou, paske yo di yo gen pwoblèm pratik. Men, nou toujou kapab di konsa ap travay avèk sa nou gen la toujou, paske yo menm, yo toujou enterese vini. Men nou ta byen plis renmen ke nou jwenn plis moun ki ankouraje avèk ide sa a, kapab mete plis machin disponib pou yo kapab fè pratik, paske aprè kou a, sa n swete, swete ke gen yon atelye, kote ke medam sa yo ki vin konn koud la yo menm, yo kapab genyen de pwojè, swa genyen kouti bò lakay yo, yo vin koud nan atelye a, pou kapab fè kòb, pou kapab pran swen tèt yo, pran swen fanmi yo. Ale sou paj Ravajep la, ou kapab klike, ou voye yon mesaj ou di ke ou vle ede. Sa se youn nan pi bon mwayen ou kapab fè l. Lòt mwayen, ou kapab klike Samuel Cadet sou Facebook, ou kapab pale avè m dirèkteman. E m kapab ba w nimewo telefòn tou, ki se 43 31 40 02. Ou kapab ekri sou WhatsApp 43 31 40 02. Pou kapab swa sipòte, swa bay yon machin, swa ou menm tou. Donk, bagay kapab di konsa, yon bagay ke ou twouve k ap itil medam sa yo nan kou sa a tou. De retour en Haïti à la chute des Duvalier, la politique m'a attiré face aux problèmes à résoudre et surtout la grande division qui régnait, socialiste, communiste, capitaliste. Mais ayant constaté que toute initiative portait le nom de Konbit, j'ai écrit la doctrine dite le konbitisme que je tiens absolument à promouvoir parce que d'essence haïtienne et faisant la promotion du faire ensemble. À ma grande satisfaction, un jeune de Cité Soleil l'a présentée comme thèse aux États-Unis en anglais. Lors des manifestations populaires, j'avais à constater que tout s'appelait Konbit. Ces jours-ci encore, bien des initiatives s'appellent Konbit. Lide konbit Odette Roy Fombrun ap pale depi dè tan an, anpil Ayisyen m ka di ki la pou deside yo, yo pa bay sa yon grand enpòtans. Men, se lide sa m panse ki rete kòm dènye zèl kat Ayiti. Alò, lide sa sòti bò kote yon gwoup jèn ki gen yon asosyasyon ki rele FAK Ayiti. Se de gwoup jèn ki genyen ladan yo de talan, tankou yo konn slame, yo chante, yo danse, e se de inivèsitè, ekolye. Epi, pa rapò avèk moman konfliktyèl ki te genyen nan kominote Site Solèy alepòk, epi jèn sa yo, lè yo soti deyò ale fè rechèch nan Bibliyotèk Nasyonal, lè pou yo sòti, se yon veritab katastwòf, yo pa ka sòti. Ebyen, yon bon moman yo te chita, yo te di, ben, men si pwoblèm sa a, li egziste nan kominote nou, nou menm, nou se de kapasite, ann chita ansanm pou nou wè kisa nou ka pote kòm rezolisyon atravè pwoblèm sa ke nou idantifye a. E vwala, genyen anpil ladan yo ki te pwopoze ann fè yon laboratwa chimik, yon laboratwa fizik. Epi, an gwo, epi pou yo te konkli, kisa yo te deside? Se te yon bibliyotèk. Paske anndan yon bibliyotèk, w ap jwenn tout moun sa yo ap fè pati ladan l, ap fè pati. Epi, yo vin gen lide bibliyotèk. Men, antanke jèn ki ap evolye nan kominote Site Solèy, yo te chache lòt jèn ki te deja nan aktivite sosyal. Tankou, nou se Konbit Solèy Leve, yo te kontakte nou. Lè nou te chita, yo te eksplike nou lide ke yo gen an. Enben, kisa nou te di nou menm? Nou di yo, nou pral fè pwojè sa a ansanm. Men, se atravè lespri konbit. Paske anpil fwa, sous de konfli a, sa l konn ye, se paske m pa konnen w, se paske w pa konnen m, se paske m pa konn kiyès ou ye, m pa konn sa w panse. Ebyen, atravè de tout jèn sa yo ki kòmanse ap reyini nan Site Solèy, vin chita ansanm, jounen jodi a n kapab di konsa ke konbit bibliyotèk Site Solèy tou jwe patisipasyon pa l tou kounye a la. Nan fè moun yo kontre avèk moun, nan kòmanse rekonekte moun yo ankò, sa vin fè ke kounye a ke Site Solèy ki te genyen, ki te gen plis moun ki te divize, moun ki pa t konn moun nan, atravè de pwojè sa kounye a, yo rankontre ansanm, yo travay ansanm, yo wè ke nesesè kounye a pou kapab met tèt ansanm, pou kapab fè plis pwojè. Te toujou gen yon limit antre de baryè nan moun Site Solèy. Men jounen jodi a pwojè sa a rive vin tout moun chita ansanm pou kapab reflechi sou devlopman kominote Site Solèy. Paske tout moun lè Site Solèy ap bay kòb pou yon sèl grenn pwojè. Ni moun nan te moun anwo, ni moun nan te moun anba, ni moun nan te moun deyò Site Solèy, ni moun nan te moun Site Solèy li te al deyò. Men dyaspora, nan dyaspora kote li ye a toujou ap voye kòb pou Site Solèy. Sa vle di pwojè sa a rive met tout moun Site Solèy ansanm pou kapab travay pou devlopman Site Solèy. Nou te di ann chache yon pwen estratejik ki ka jere kesyon konfli antre anwo anba. Majistra yo rete sou yon papye epi yo te mete nou an kontak avèk ministè de lenteryè ki anchaje de tout tè peyi a. Epi yo te ba nou papye, yo te di, a vwala espas sa sou plas Fyète a, 16 santyèm de tè, se la yo otorize nou pou nou konstwi bibliyotèk sa. Lespri konbit se kolaborasyon, se solidarite, se kowoperasyon, se mete moun ak moun pou reyalize yon travay petèt yon sèl moun pa t ka reyalize. Se nan lespri sa a nou te rive, nou te di bon, nou pral chèche lajan, nou pral konekte liv e konsa tou imaj moun, nou pral mete yo ansanm pou nou kapab reyalize pwojè sa a. Alò, nou gen yon filozofi dèyè pwojè a, se rive atenn 10.000 moun. Si 10.000 moun rive patisipe nan pwojè Konbit Bibliyotèk Site Solèy, e poukisa Ayisyen, rès Ayisyen an, anviwon 13 milyon dabitan pa ka mete men ansanm pou fè konbit pou rekonstwi peyi Dayiti? Alò se sinyal sa Konbit Bibliyotèk Site Solèy voye bay rès peyi a. Trè souvan nan kominote ayisyèn nan, lè nou fin idantifye yon pwoblèm, alò n ap viv pwoblèm nan e nou fin idantifye li, e premye reflèks ke nou genyen, nou se ekri yon pwojè voye l bay enstans swa entènasyonal, ONG, Leta pou vin fè pou nou. Ebyen, nou te di ke olye ke nou kòmanse pa rele moun sa yo, an nou kòmanse avèk resous pa nou. Se poutèt sa ke nou te fè yon mobilizasyon dè resous kominotè. Donk pou nou kapab itilize dabò resous ke nou gen nan kominote nou, apre sa lòt moun ki deyò, lòt moun ki nan lòt kominote kapab rejwenn pwojè sa a. Nou sou 157èm semèn depi nou ap fè kanpay sa. Nou ranmase anviwon 23 milyon de goud, nou gen anviwon 6000 donatè ki kontribye liv avèk materyèl plis lajan nan pwojè sa. E nou fè depans pou 20 milyon de goud. Premye bagay ke pwojè sa depi lè l fèt oswa depi lè kapab di konsa pwojè sa vini an diskisyon nan Site Solèy, li kòmanse ap fè enpak nan lavi moun. Donk, premye bagay la ke se sou waf li t ap ye nan yon chanm kay. Daprè moun ki kòmanse wè anvègi pwojè a, gwosè pwojè a, tèlman pwojè sa anbisye, yo di ke l pa kapab ap fèt sou waf, fòk yo vin avè l o sant de Site Solèy. Vin avè l la toujou, ansanm avèk ansanm de batiman ke nou te genyen. Donk toujou moun toujou ap pale toujou paske oparavan nou t ap gen premye nivo a, nou t ap gen bibliyotèk nòmal ladan l, nou t ap gen yon kafeterya ansanm avèk yon sal polivalant ladan l, avèk yon espas pou timoun kapab jwe. Men, enpak pwojè a, anbisyon pwojè a fè anpil lòt jèn Site Solèy pote yo menm volontè, di konsa ke nou menm nou gen ide pa nou tou. Tankou nou te gen atis Site Solèy yo, mete avèk atis deyò tankou Belo, BIC, Defi, ki te di konsa ke gwòsè pwojè sa mwen fò m met tèt mwen ladan l. Tankou tèlman pwojè a rive enpakte yo. Men tou, lòt jèn ki se moun Site Solèy, yo menm ki se slamè, ki se skiltè, ki se atis di konsa ke nou bezwen plas nou tou nan pwojè a tou. Ok. La, nou nan bibliyotèk Site Solèy. Sa yon pwojè andojèn. Sa vle di se yon pwojè ki soti la. Se pa yon pwojè ki soti yon lòt kote ki la. Se inisyativ jèn. E inisyativ sa a kòmanse wè jou paske nou kwè ke si nou met men nou ka fè l. Se pa vre? Egzakteman. Nou kwè. Si nou mete men nou ka fè l. Fò ka ba yo li. Si nou mete men nou ka fè l. Se N ap ple, n ap panse. Si nou mete men nou ka fè l. Lòt bagay ankò de pwojè sa a, kèk òganizasyon de baz nan Site Solèy tou, atravè de enpak pwojè a, yo aprann de pwojè a. Donk jounen jodi a, gen yon gwoup ki rele Olea ki ap fè yon konsè leve de fon pou 30 dola ayisyen pou kapab mande moun kòb, konekte kòb ansanm pou kapab fòme 1500 jèn nan Site Solèy. Gen yon gwoup ke mwen menm m ap travay ki se Ann Bati Lavni, yo sot met ansanm la a, a menm enpak pwojè a toujou. Yo di konsa ke ba yo fè yon ti pwojè konsa. Ebyen, yo sot achte 2 machin a koud, kote se moun ki bay kòb 5 goud, 10 goud, pou kapab fòme moun Site Solèy. Nou genyen tou ansanm de fondasyon, ansanm de lòt òganizasyon ankò anndan Site Solèy ki aprann de enpak oswa enpak pwojè a fè sou yo. Yo menm yo fè anpil lòt ti pwojè ankò kote yo soti reyisi avè l. Donk se vre ke konbit bibliyotèk Site Solèy kapab di konsa nou poko fini avèk batiman an pou timoun kòm pou tout bagay ap mache anndan l. Men deja, atravè de enpak li, gen anpil lòt pwojè nan kominote a ki deja reyisi atravè de enpak pwojè sa a. E gen anpil lòt kote ankò nan peyi a ki kopye sou nou tou, ki gen dwa pa yon pwojè bibliyotèk, men yo fè lòt pwojè, kapab di konsa mete moun ansanm swa pou yo fè yon twonson wout, pou yo kapab di konsa fè yon ti inisyativ kominotè, ba timoun leson, konstwi yon lekòl, pou yo kapab toujou nan menm espri konbit la toujou. Dabò, premye fason yon moun kapab kontribye nan pwojè sa a, se ede nou pataje listwa sa a. Paske se yon istwa ki vrèman enspiran. Lè w kòmanse ap pale de pwojè sa a, nou panse ke l kapab ede lòt moun, e enspire lòt moun, donk pou yo kapab konstwi yon bagay nan kominote yo. Petèt li gen dwa pa bibliyotèk, li kapab yon lòt pwoblèm. Li kapab yon lòt pwoblèm ki ap rezoud. E dezyèm fason ou te kapab kontribye nan pwojè sa a, ou kapab achte yon mayo. Ou kapab achte yon mayo, ou kapab achte yon braslè. Epi si w bezwen rantre an kontak ansanm avèk youn nan moun ki nan pwojè a, ou kapab ekri nou sou paj Facebook nou ki se Konbit Bibliyotèk Site Solèy ki ekri an kreyòl. Nou kab ale sou Facebook, n ap jwenn li. Epi nou gen mail nou tou ki se kbsshaiti@gmail.com. Epi nou gen sit wèb nou ki se konbitbiblioteksitesoley.org ki ekri an kreyòl tou. Donk si yon moun bezwen ale vizite pwojè a, ale vizite avansman pwojè a, kapab ale sou sit wèb lan. Konsa n ap kapab wè tout enfòmasyon yo. E sou li tou n ap jwenn tout fich, tout resi ke nou nan depans ke nou fè yo. Donk nou toujou kenbe resi sa yo. Lè moun bezwen yo kab ale sou sit wèb lan, y ap jwenn tout resi sa yo. Lè nou achte bwa, lè nou achte kamyon sab, kamyon gravye, tout materyo, materyèl ke nou achte yo. Donk w ap kapab ale sou sit wèb Konbit Site Solèy la, donk pou jwenn enfòmasyon sa yo. Yon liv, de liv, twa liv, kat liv. 5 goud, 10 goud, 1000 goud. An nou fè konbit. Magic Link di se nan li na konprann lavi a. Son bibliyotèk n ap jwenn liv pou nou li lavi a. An nou fè konbit. Ann pote kole, ann konplete, ann konbine. Son vizyon ye ansanm pou nou reyalize. Se fòs konbit k ap miltipli, rèv yo vin pa miltipri. Bibliyotèk Site Solèy, Daddy Fresh, rechèch de vi. An nou fè konbit. An nou met tèt ansanm pou nou jwi lavi a. Nou bezwen plis lanmou pou nou fè konbit lan. Kolangwèt mesye, ann fè yon konbit bibliyotèk pou n sove jenès la, n a ba yo liv pou yo li. Fanm kou gason, pwotestan ak vodouyizan, fò n pa bliye Site Solèy se pa nou li ye. Le pays est à un tournant extrêmement difficile. Sa k ka fè pou peyi sa, Se lespri de kolaborasyon, se lespri de konbit, se youn ede lòt. Le combitisme que je tiens absolument à promouvoir. Jaline gen rezon ki fè l pase tout tan l nan Fondasyon Ayisyèn Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè, FADIMAC, gen 13 lane depi l dekouvri li fè maladi dyabèt. Yon ekip jèn ak aparèy glikomèt nan men ap ede l tcheke nivo sik nan san l jounen an. Jaline pa janm bliye nan sikonstans li te aprann li dyabetik. M te wè gade m wè nwa. M pa santi m byen, m pa byen pou m al lopital jeneral. E men m te gwo anpil, lè m rive lopital jeneral, doktè a di, a madam ou trè jèn wi pou fè sik. M di e vre? Li di m lè m fin fè bagay, li di m sik mwen te 250 epi kolestewòl la te 200. Men m te gwo anpil. Lè m te fèk fè sik la vrèman, m te konn al kouri. M te konn al kouri Dadou te tou prè m, m te ret nan Vilaj Solidarite, m te konn ale Dadou. Men apre sa, sa pa vin pa enterese m, komès pran tèt mwen, m al nan komès mwen. Nan pa pran swen tèt li, sik la te oblije doktè koupe tout 5 zòtèy pye goch li. E medsen Fadimak la te klè ak li. Pran tan l eksplike l nesesite pou l pran swen pye l. Pou w kapab pwoteje pye an e pwoteje zòtèy la. E sa w ap mete an tou nan pye w lan, fòk li pa sere. Paske fòk zòtèy yo byen laj aktyèlman nan pye an, pou soulye ke w ap mete an, pou zòtèy yo pa sere youn sou lòt. Paske lè zòtèy yo sere youn sou lòt, li diminye sikilasyon san an nan pye an, ki kapab fè zòtèy lan mouri ou gen yon pwoblèm o nivo de pye an. Yon moun ki vin dyabetik, se ke anndan kò l, li te gen predispozisyon an pou l te devlope l, e ke li te bezwen tou senpleman yon eleman deklanchè ki fè ke li devlope dyabèt la. Tip 1 an, sètadi ke se dyabèt ke w jwenn ki devlope sitou lakay jèn de, dans la grande majorité des cas, mwens ke 30 an. Byen ke nou gen yon pik, nou gen yon pik de survenue dyabèt sa lakay timoun ki gen mwens ke 18 an, mwens ke 20 an, men li kapab rive jiska 30 an. E dyabèt ke ou twouve ke yo rele dyabèt lakay granmoun nan oubyen yo rele l dyabèt tip 2 an, nòmalman se dyabèt ke ou retwouve lakay moun ki jeneralman pi aje ke 35 an, 40 an, eksetera. Ke l se dyabèt tip 1 ouswa tip 2, Fadimak sansibilize tout dyabetik sou sa y ap manje. Gen moun ki renmen mayi la ak avoka, donk lè w fè mayi an, fò w mete legim ladan l. Fadimak jwe yon wòl enpòtan nan lavi dyabetik ak moun ki fè tansyon ateryèl Ayiti. Ak bon jan enfòmasyon, yo ede yo vin pi vijilan ak maladi a. N ap antann pa farin, lè n ap pale de farin, nou wè jeneralman se tout sa w konn abitye manje. Non, tout sa k konn abitye nan asyèt manje w, patikilyèman, nou wè kit li diri, ble, pitimi, mayi, spageti, pen, vivre alimantè, bannann, yanm, patat, lam, pòmdetè, eksetera, tout se farin yo ye. E yon dyabetik gen dwa manje tout. Men sepandan, sa n toujou mete yon bemòl ladan l, se ke piske se farin li ye, e ke se farin nan lòske w manje l anpil ki pral transfòme an sik pou fè to sik ou monte, donk yon dyabetik dwe fèt atansyon sou kantite ke l ap manje nan manje sa yo alafwa. Sa k pyè angilè yon tretman de yon dyabetik se edikasyon. Edike l se dabò pwen esansyèl ke nou pral ensiste sitou pa egzanp si n ap pale atouman de yon moun ki dyabetik, se sitou alimantasyon an. Sa se premye pwen, paske raple w trè byen kanmenm, si w gen yon eksè de sik nan san w, kote sik sa sòti, se sitou nan sa ke w ap manje, dans la grande majorité des cas. Donk, se ki fè aktyèlman ke si gen yon bagay pou w kontwole dabò, pou w kapab ede kò w stabilize nivo sik nan san w, donk se sa w ap pote ba li a. Donk, omwen aktyèlman, limite w sou de manje, pa sou de manje, men kanmenm konseye w sou de manje kanmenm ki pli favorab pou ou menm, oubyen ankò ki pli konseye pou ou menm, pou omwen aktyèlman evite ke lòske w fin manje yo, ke to sik ou nòmalman gen tandans ap pete lè plafon. Pa gen okenn remèd nan famasi ki geri dyabèt. Men, si w aprann konnen maladi a, w ap ka viv avè l. M pa t ko konn ki jan pou m te viv avèk li. Kounye a, m pral chèche yon jan pou m viv. Paske menm sik la, m di m te toujou ap bwè sik krèm mwen. M te toujou ap manje tout bagay plen vant mwen. Kounye a m pral chache yon mwayen pou m pa fè l. Si pasyan dyabetik lan pa edike, nòmalman, l ap fè tout bagay ki pa koresponn ditou avèk kontwòl nivo sik li. E se sa ke nou bay bay tèt nou kòm pwojè o nivo de Fadimak la, sètadi ke edike moun. Daprè OMS, dyabèt tiye yon moun chak 6 segond nan mond lan. Ayiti pou kont kò l gen 330 000 moun ki fè dyabèt. Fadimak, Fondasyon Ayisyen Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè, la pou asiste w. Depistaj pou sik, pou tansyon, egzamen pou konplikasyon lan zye ak lan pye, pou kè, pou dan, elatriye. Akonpayman ak prizanchaj timoun ki dyabetik. Sèvis pèsonalize, teknisyen ak pwofesyonèl fòme, epi ekipman modèn, se obligasyon Fadimak bay tèt li san rete depi pase 30 lane. Èske nou konnen sou chak 7 fanm ki ansent, gen youn ki ka devlope maladi dyabèt, maladi sik, pandan l ap pote timoun nan? Ou menm fanm ansent, chèche konnen si w pa a risk. Sòti lendi rive vandredi, 8 è lan maten pou 4 è lan apremidi. Fadimak, 208 Lali, Pòtoprens, anfas Riyèl Kretyen. Pou plis enfòmasyon, 29 42 66 51, 48 95 65 13, 48 89 88 32. Mesaj sa a jwenn sipò World Diabetes Foundation. M vle lajan, m vle fè bagay. Granmoun nan ban m lajan, l ap fè bagay avè m. M pa nan pran lajan san fè bagay avè mwen. Pou m fè bagay, pase mouri m ap mouri. Lè m prale, m pa prale anyen, m ap kite sou tè a. E pou m ban m lajan, ban m kòk. Kòb kòk ki mache ansanm. Tande slogan, kòb kòk. Bon, mil e mil fwa m ap pran granmoun nan, paske jèn yo kounya, ti jèn fi yo gen tout vye maladi, yo an afa tout bandi, yo nan tout vye zak. Sa vle di, ti jèn nan gen dwa ap ofri m kòb la la m fin pran l, epi e mawon m mawon. Granmoun nan li menm, li pral fè ti jalouzi, ti jalouzi makak. Men gon fason blòdè a pral ba l on plezi, l ap jere sa pou li. M t ap chwazi bredjenn nan pou ban m bon sèvis pou m fè postè lè m rive on kote pou yo wè sa on moun, men granmoun nan m pral nan fè postè y ap pral rele m madan papa, m pa nan bagay sa. Granmoun nan ap ban m ti kòb mwen n ap fè bagay lan kachèt men bredjenn nan e pou m fè postè m ouvè kò m nan vil la. Ah bon poum viv map toujou wè se ti bredjenn lan poum pran m pap ka fè vim a granmoun nan paske mwen menm nòmalman m renmen m renmen jenès parèy mwen m toujou felisite granmoun ki toujou ap rele sou kò yo sim jwenn yo m ka pran 2 paf men m pap rete. Yon ti granmoun k ap byen jere m avèk yon ti bredjenn. Lè m ap di ann ale, bon, sa se yon kesyon pyèj li ye, m ap di m ap pran bredjenn nan, paske bredjenn nan, lè m di bredjenn nan, psikolojikman palan, nou gen dè avni, nou gen dè pwojè ke nou ka prepare ansanm, nou kapab fè, m ka fè pote menm chanjman pou li. Granmoun nan li menm m kapab di w m ka fè 2 jou m ap viv lajan l lan, men demen li ka tonbe a lo, pwojè m yo ale a kou tèm. Men m prefere ti bredjenn nan paske m ka ale, m ka pati a lon tèm, kapab gen chanjman de vi. Ah monchè, m pa konn sa m t ap chwazi, pase granmoun nan bon, granmoun nan bay lajan, ti granmoun nan menm li pot yo yon bò pou l fè bò dèyè w cho. Lè w ap fè bò dèyè w cho demen maten w pa ka fè twalèt ou l bon. Anpil jèn nan ri Borgelat ak Île du Nord pa t gen espwa nan yon demen miyò. Kounye a, klòch liberasyon an sonnen pou yo. Rèv mwen ak fòmasyon sa a se kite nivo ke m ye an pou m vin nan lòt etap. Paske fason m te grandi an ke m pa ta swete ke lòt yo k ap vini dèyè a grandi konsa. Paske m gen materyèl nan men m la jis pou m avanse ak ak fanmi, zanmi, tout peyi an antye. Paske ak sa m aprann nan m sur Ayiti, e ka vin yon lòt nouvèl Ayiti ankò. Jacob sot swiv pandan 6 mwa fòmasyon teknik nan domèn elektrisite domestik. Li gen 28 an, ak yon pitit, pwoblèm lajan fè l kite lekòl. Kounye a, li se mèt nan zafè asanblaj, enstalasyon ak reparasyon pano solè fotovoltayik. Se Asosyasyon pwofesyonèl pou reyosman metye manyèl Ayiti, APREMA, k ap egzekite pwojè a. Nou gen yon peyi, nou gen anviwon 8 a 9 è de tan de solèy chak jou. Men transfòme solèy an elektrisite, se deja yon gwo atou pou peyi Dayiti. E sitou nan yon peyi kote ke menm nan centre ville, tout moun ap plenyen pou kesyon elektrisite. Ò nou gen yon solèy k ap gaspiye. Pou n ap di kèt, se kòman nou kapab omwen devlope aktivite sa. Ebyen se nan e mache fè seminè nan pil kote nan peyi a, m te rive twouve m Okap Ayisyen nan Fondasyon Vensan, m te vin fè yon seminè. Men se de la etan, mesye minustah yo ki t ap fè yon travay yo menm tou, yo te rejwenn avèk nou menm. 35 jèn fi kou gason benefisye pwojè sa a nan depatman Nò a, sitou nan katye difisil vil Kap Ayisyen, komin Lenbe, Milo ak Kil di Nò elatriye. Se dènye faz la, inisyatè yo mete kanpe 7 mikwo-antrepriz k ap fè depanaj ak reparasyon pano solè. Isit la tou, yo rechaje telefòn selilè, laptòp, tablèt, fè enpresyon, aktivite ki mete lajan nan pòch jèn yo ki fin swiv fòmasyon an nan katye yo. Pou mwen menm, pou n gon peyi vre ki chita, fòk baryè sa a li kraze. Kesyon elektrisite, se lavi. Kesyon elektrisite, se devlopman. Ak konesans yo jwenn nan fè biznis, jere depans yo ak benefis yo, avni jèn sa yo pike pou pi devan. Ant yon viza ameriken ak yon milyon goud pou rete viv Ayiti, kisa w t ap chwazi? Monchè m pa baw manti ameriken an m ta pran paske m paka sipòte bagay sa twòp mizè si m ta di se si m ta di se ayiti pou m ta viv la son salòp mwen ye paske ayiti twòp twò chen manje chen nou paka viv nan sitiyasyon sa si kounya la w te banm ameriken an m tap tou vole ansanm avèl m tap fè zèl m ale. M vle lajan m vle fè bagay. Granmoun nan ap banm lajan lap fè bagay avèm. M pa nan pran lajan san fè bagay la mwen. Pou m fè bagay pase mouri map mouri. Lè m prale m pa prale a anyen map kriye sou tè a. E pou m banm lajan banm kòk. Kòb kòk ki mache ansanm. Tande slogan kòb kòk. Bon mil e mil fwa map pran granmoun nan paske jèn yo kounya ti jèn fi yo gen tout vye maladi yo an afa tout bandi yo nan tout vye zak sa vle di ti jèn nan gen dwa ap ofrim kòb la la m fin pranl epi e mawon m mawon granmoun nan li menm li pral fè ti jalouzi ti jalouzi makak men gon fason blòdè a pral bal on plezi lap jere sa pou li. M tap chwazi bredjenn nan pou banm bon sèvis pou m fè postè lè m rive on kote pou yo wè sa on moun men granmoun nan m pral nan fè postè ya pral rele m madan papa m pa nan bagay sa granmoun nan ap banm ti kòb mwen nap fè bagay lan kachèt men bredjenn nan e pou m fè postè m ouvè kò m nan vil la. Ah bon poum viv map toujou wè se ti bredjenn nan poum pran m pap ka fè vim a granmoun nan paske mwen menm nòmalman m renmen m renmen jenès parèy mwen m toujou felisite granmoun ki toujou ap rele sou kò yo si m jwenn yo m ka pran 2 paf men m pap rete. Yon ti granmoun k ap byen jere m avèk yon ti bredjenn. Lè m ap di ann ale, bon, sa se yon kesyon pyèj li ye, m ap di m ap pran bredjenn nan, paske bredjenn nan, lè m di bredjenn nan, sikolojikman palan, nou gen dè avni, nou gen dè pwojè ke nou ka prepare ansanm, nou kapab fè, m ka fè pote menm chanjman pou li. Granmoun nan li menm m kapab di w m ka fè 2 jou m ap viv lajan l lan, men demen li ka tonbe a lo, pwojè m yo ale a kou tèm. Men m prefere ti bredjenn nan paske m ka ale, m ka pati a lon tèm, kapab gen chanjman de vi. Ah monchè, m pa konn sa m t ap chwazi pase granmoun nan bon, granmoun nan bay lajan, ti granmoun nan menm li pot yo on bò. Pou l fè bòdè yo cho. Lè w ap fè bòdè yo cho demen maten ou pa ka fè twalèt ou l bon. Objektif la, se te fè omwen chak 10 moun te gen yon sistèm konsa lakay li pou lave men l. Menm wè pou w lave men w, yo di w men w kontamine. Si men w al nan bouch ou, l kontamine w. L al nan zye w, l kontamine w. Nòmalman, m wè majorite moun ki ap lave men an, se nan wobinè a yo lave men yo. Wobinè a, nòmalman, si men w kontamine, ou fin lave, ou fin ouvri wobinè a, ou lave men w, fò w refèmen wobinè a ankò. Otomatikman ou refèmen wobinè a, ou gentan kontamine ankò. Men, m t ap reflechi yon bagay pou mwen, èske m te ka fè yon bagay, dizon, otomatik? Men kòm nou pa gen materyèl pou nou ta fè l otomatik, m te chita, m chita pale avèk yon zanmi, e yon zanmi ki vrèman pwòch nou. Nou t ap fè kalkil pou nou wè kòman nou te ka fè yon jan pou nou fè moun yo lave men yo san ke yo pa touche wobinè ke y ap lave men yo a. Ben, nan, lè nou, aprè refleksyon, nou vin chita sou sa, men otomatikman, bagay la vin yon ti jan ap pwopaje nan peyi an, yo di nou, kowona rive sou nou. Nou di non, fò nou aji, e mentnan nou te aji vit, nou te reyalize, premyè reyalizasyon nou te fè, nou reyalize pwodui sa ke nou pral montre w talè la. Ou konprann? Nou vin e itilize fason sa pou nou fè yon lave men, yon lave men san ke w pa touche l. Sa vle di otomatikman ou fin lave men w, men w deja pwòp. Se ou gen sèlman pye w ki pral peze on pedal, l ap ba w likid pou w lave men w, l ap, w ap peze on lòt pedal, l ap ba w dlo pou w lave men w. Majorite pyès nou fè sa yo, yo koute. Sa vin koz nou oblije vin gen yon rupture de stock. Nou pral oblije fè yon lòt bagay, nou pral fabrike de lavabo e mobil. Lè m di mobil, se yon bagay nou gen dwa fè. Nou fè li, nou fè yon ankadreman ki ap diferan de sa a. Paske sa a, nou enstale l nan yon mi, li lakay mèt li. Lòt sa nou pral enstale a, n ap just mete yon pye ladan l, epi moun nan ap just vini, li depoze l, li plake l nan mi lakay li, epi l fè tout sa l gen bezwen. fòme plizyè jèn. W ap wè, kòm ou konstate l, w ap wè nan atelye a la, nou gen plizyè jèn la ki ap evolye, gen ladan yo ki kite deja, ki al fè atelye pa yo. E mèsi avèk anpil moun ki ankouraje nou tou, paske nou gen yon pakèt moun ki ankouraje nou. Nou gen dè jounalis, nou gen yon ekip gwoup jèn ki fè nou santi sa nou fè a se pa yon ti bagay piti. N ap di yo mèsi. E n ap wè Ayisyen renmen moun k ap fè bagay ki bon. Mèsi. Ouff is a film production focused solely on short Creole and French films. The ultimate goal is to create unforgettable moments that remind others of our common humanity. To inspire, encourage, comfort, expose, and challenge, that has long lasting effects on those who experience them. Thanks for subscribe. Ant yon viza ameriken ak yon milyon goud pou rete viv Ayiti, kisa w t ap chwazi? Monchè m pa baw manti, ameriken an m ta pran paske m pa ka sipòte bagay sa twòp mizè. Si m ta di se, si m ta di se Ayiti pou m ta viv la, son salòp mwen ye paske Ayiti twòp, twò chen manje chen. Nou pa ka viv nan sitiyasyon sa. Si kounya la w te ban m ameriken an m t ap tou vole ansanm avè l. M t ap fè zèl m ale. Moun ki ta pou reponn keksyon sa pou mwen se gouvènman, moun k ap travay nan leta yo, paske si m nan peyi m yo pa ka di pou m al viv nan lòt kote, m sipoze e nan peyi m nan pou m viv, pou m byen tchuip, pou peyi m nan byen akeyi, pou lòt moun kapab vini vin wè kisa k ap fèt nan peyi m nan, pou nou byen akeyi n, pou n ka gon peyi ki avanse pou pi devan, pou yo ka di wi men sa Ayiti fè. Ayiti tèt dwat. Ayiti tèt dwat map rete bon e peyim li ye m alèz nan peyim e peyim li ye banm lajan m ret nan peyim m fè biznis epi m gen sekirite m ka sòti m al nan lanmè lèm vle men m pa konn m al nan lanmè m pa ka al nan lanmè m pa ka sòti m pa ka al nan bal kòz ensekirite men kounya gon kidnapin espesyal sa w genyen yo pran nan men w map ret nan peyim depi m gen mwayen viv nan peyim map rete m pap pati non mwen menm. M pa t ap Ayiti si e te chwa viza m te fè. M abitye vwayaje, m pa janm pati. Yon moun ki pati se yon moun k ale k p ap tounen. Mwen, mwen vwayaje. Lè m vwayaje, se kòb m al fè lòt peyi a fè. Lè m lakay mwen, mwen envesti pou m bay travay. M ta renmen peyi m gen serenite, peyi m gen lapè, peyi m gen yon vi nòmal pou m ka envesti, pou ke m fè peyi m avanse. Ant yon viza ameriken ak yon milyon goud pou rete viv Ayiti, kisa w t ap chwazi? Viza m tap pran oh sa m ret nan peyi sa map pase mizè jan m bezwen kite peyi sa m pa kapab la m tap gentan ale menm m tap bliye si m gen fanmi dèyè ale m prale. Mwen renmen Ayiti anpil, se sa k fè m la jounen jodi a. Sa k fè m pa t gentan pran kanntè, Lèzetazini pa enterese m. Si ta gen yon peyi ki enterese m, se yon lòt peyi, pa Etazini. Nou menm, se pa sa nou bezwen. Nou bezwen travay, yon peyi pwòp, yon chanjman, kote tout jèn kapab al lekòl, kote tout moun ka gen yon avni, kote polis nasyonal la pa bezwen nan revandikasyon sa l ap fè la pou l oblije kraze brize. Nòmalman m ap rete nan peyi m non. M pa gen anyen m pral fè laba a. Laba a lè m ale se kouraj mwen m pral bay. M pito vann kouraj mwen nan peyi m nan. E m ap vann kouraj mwen jiska ma mort. jiska dènye jou, paske mwen se yon militant, mwen se yon fanm ki ap fè sosyal, m ap fè mizik tou, se konsa m kapab pa fè pase kri mwen, men yon milyon goud sifi pou m viv nan peyi m nan alèz. Nòmalman, fòk mwen di w, mwen p ap goumen pou tèt mwen. Mwen menm m ta plis renmen wè peyi a chanje. Olye kèlkeswa sa yon moun ta ofri m, m ta prefere rete viv la ke m pran kòb la pou m al viv yon lòt kote oubyen pou bagay yo pa janm chanje pou m ta rete la toujou. Non, li pa bon. Mwen m swete ke tout bagay chanje. M pa t ap pran ni milyon goud la ni viza. E sèl sa m ap mande se yon chanjman ke m bezwen. Sa vle di m bezwen gouvènman sa ale pou yon lòt gouvènman ranplase l nan tranzisyon epi pou eleksyon fèt tout bagay nòmal. Plis pase 60 pousan fanmi ayisyèn monoparantal. Papa ak manman an separe pou yon rezon oswa pou yon lòt, tankou lanmò, divòs, mezantant elatriye. Dapre estatistik, 55 pousan timoun p ap viv ak toude paran yo. E prèske tout tan, se fanm nan ki pot chay la. Se ka Guerda ak timoun li yo. M santi ke m vin gen plis atansyon bò kot timoun yo, paske yo vini, yo ban m tout lanmou an. Chalè lanmou sa a bay Guerda fòs ak kouraj pou l travèse difikilte lavi depi mari l kite l nan lane 2008 pou l al viv ak yon lòt. Guerda ap travay kòm fasilitatè pwojè depi 12 mwa nan Outreach for Haiti, yon ONG ki tabli anndan Kriswa. Antanke fasilitatè ou dwe swiv konbyen kòb ki te rantre nan pwojè an, konbyen kòb ki depanse, konbyen kòb ki rete, èske tout anplwaye, tout moun ki fè pati de pwojè a touche a lè. Outreach for Haiti se youn nan ONG k ap devlope pwogram pou garanti endepandans ekonomik fanm nan zòn sa a. Gerda aktyèlman se li ki sipèvize tout pwogram MUSO ke nou fè yo, pwogram ti biznis ke nou fè yo. Sipèvize se Gerda ki premye entèmedyè antre biwo a e moun ki ap travay yo e kominote a. Gen depase yon dizèn fanm ki gen biznis manyèl tout kalte ki enskri nan pwojè a. Travay Gerda se al founi je gade èske biznis yo ap mache kòmsadwa. Se 20 000 goud nou bay avèk 25 moun nan kominote Kriswa. Nou fasilite moun sa yo pou yo ka kontinye biznis yo a, pou biznis lan pa kanpe. Nou moutre yo kòman pou yo fè l, pou yo ka rantre mwayen pou yo pa fè defisi. Chak ekriti w ap pase, toujou mete dat avèk sa w achte an, si se pewòl, sa w fè an, toujou ekri l. Lè sa a, w ap vin gen yon kontwòl de biznis ou an, biznis ou w ap wè kote w fè fayit, kisa k fè w fè fayit lan. E si w fè rantre tou, kisa k fè w fè rantre a e kòman pou fè pou amelyore sitiyasyon biznis ou an. Pandan yon jounen, Guerda ak monitè yo konn vizite jouk 3 kalte ti biznis. Bonswa medam. Bò isit la, se bònèt yo ki sèl sous lajan yo. Majorite gen pitit san papa. Medam yo solidè ak lòt. Dèfwa, yo fè sòl oubyen youn travay pou lòt. Avè l mwen peye lekòl, mwen bay manje, biye, eksetera, tout bagay paske m pa gen mari ki pou ede m. Avè l mwen fè tout sa gen pou fè. Nou ka fè yon grenn bonè a, yon grenn bonè l ka ba w 20 dola, 10 dola, n'est-ce pas vrai? Ou pa bay moun yon pwason, ou montre l kòman pou l peche, pou l ka sibveni a bezwen timoun sa k sou bra l lan, pou ke l pa al pran yon lòt nan men yon lòt gason, pou yon gason pa al okipe l pou li, pandan l ap okipe l, l ap ba l yon lòt jiskaske l gen yon divindann pitit. Menm si medam yo fè kou yo konnen pou okipe pitit yo, palmantè yo deja vote yon lwa ki egzije papa pitit yo okipe pitit yo. Sa nou ye, fanm se pa yon bale pou w abiye nan yon kwen, fanm se pa yon kabann pou w abiye san sòti, fanm se pa yon rido pou di tchoula ban m pase, fanm se poto mitan lavi a. Ayiti tou fèt. Èske sa nou kapab di l? Sa nou sot tande la a se tèm yon woumble ki te fèt nan sant pilòt kote plis pase 200 jèn t ap brase lide sou enpòtans plante pyebwa. Chita pale sa a te fèt menm jou ak jounen entènasyonal lapè a, 21 sektanm ki sot pase a. Jenès la, se peyi l li ye, donk si kounye an la a, yo fasilite l, kad la li elaji, donk Ayiti, kesyon pwoblèm anviwònman tou e tou pwoblèm ekolojik, donk sa se yon gwo defi ke nou kapab leve. Donk m panse yo kapab konte sou jenès la, itilize l jidisyezman pou rekonstwi anviwònman peyi a. Jèn sa yo benefisye yon pwogram fòmasyon pwofesyonèl nan domèn batiman ke minista finanse. Etidyan yo pran 400 ti pye bwa nan yon pepinyè yo fin konstwi, aprè sa yo pral plante yo Site Fikyè, youn nan zòn ki pi vilnerab nan zafè anviwònman andedan komin Site Solèy. Pami plant yo gen sa k pral bay fwi. Majorite patisipan pwogram lan soti nan plizyè katye andedan Pòtoprens. Nou di apre 8 mwa ke n ap pase nan sant pilòt, tout moun prale kouman? Y ap pran fòmasyon gratis nan sant pilòt gras ak pwojè Seksyon Rediksyon Vyolans Kominotè nan minista mete sou pye. Yo swiv tou kou espesyal sou zafè anviwònman, sa k pèmèt yo patisipe nan de aktivite rebwazman ak rekonstriksyon anviwònmantal nan de zòn sansib nan kapital la. Aksyon sa yo gen pou objektif tou fè pwomosyon lapè epi ede jèn yo viv ansanm san vyolans. C'est une journée très symbolique, la journée internationale de la paix. Le message aux jeunes, c'est le respect des autres et pour pouvoir arriver à s'entendre et à dialoguer. Et avec le dialogue, on arrive à des communautés et des rapports plus en paix. Se nan yon anbyans kè kontan kote bon mizik sansibilizasyon ap pase ke delegasyon an te pran chimen Site Solèy. Rive sou sit la, mesye dam yo kòmanse fouye twou ap netwaye pou mete plantil yo. Jèn sa yo konsyan ke sèl mwayen pou gon lapè manch long ak yon rekonstriksyon dirab, fòk yo mete men nan pat la pou leve eskanp figi peyi a. Patisipasyon ke nou menm jèn ayisyen se ofri tèt nou yon pwofesyon. Dabò, paske avèk pwofesyon sa ke nou gen an, n ap ka rekonstwi peyi an. Se nan optik sa ke n ap ka bay patisipasyon pa nou nou menm. Se ankouraje chak jèn aprann yon bagay, ou konprann, epi nan optik sa ke n ap avanse pi devan. Yon jenès dyanm, dinamik, k ap travay pou rebwaze anviwònman l kote l ap viv la ak pou lapè blayi. Se egzanp sa a jèn sa yo bay. E ou menm, kisa w ap bay kòm patisipasyon pa w? Depi fèt Pak rive, Atelye Mazora se youn nan referans nan zafè kap. Auguste, ak ti non atis li Mazora, s on pasyone. Li gen 18 an depi l ap pratike l. Se li k kreye nan ane 97 Asosyasyon Sèvolis peyi a. Ak konpayèl li, ekip la pa anpil, men ak eksperyans, teknik, rapidite, mesye yo gentan fè depase 1000 kap pou vann ane sa a. Yo konn ak ki materyo pou yo sèvi pou bay bon rezilta. Se a 2 bwa sa yo m sèvi pou m fè kap. Se bwa kokoye avèk bwa zen. Bwa a nòmalman ou konnen gon pwent ki fen, gon pwent ki gwo. 2 pwent gwo ou fè pou mete yo anba pou long nan al anlè. Se yon fason lè w ap bonbe kap la pou l pa sibi defòmasyon. Kap la se o depa pou eseye evite fòs yo. Paske yon senp fòs nan ki se nan chasi kap la, li ka pèmèt kap la pa monte. Apa de sa ou pase amidon ladan l, ou kuit amidon epi w pase l ladan l epi w kole papye a. Men gon teknik tou lè w ap kouvri kap la. Papye fen ki pi pal la se li pou w mete avan pou sa k pi fonse a al sou li. Fè kap la, kouvri kap la se tout yon spesyalizasyon. Kap la se yon bagay ki prèske an disparisyon, men mwen menm kòm sèl asosyasyon m ap tou envite tout moun ki vle rejwenn mwen oudimwens fòme asosyasyon kap tou. Petèt nou te gen dwa fè yon festival objè volan, m pa konnen jan sa ye a, oubyen nou fè yon federasyon ayisyèn de sèvolan. E m panse ministè de la kilti leta gen pyè pa l pou l pote tou. Pou aktivite kap la pa peri, depi ane 2008, chak peryòd Pak, asosyasyon an òganize yon ekspozisyon tout kalte modèl ak dimansyon kap. Malgre tout jefò, animasyon Didier, fò w ta di pa gen moun ki enterese. k resi vin achte yo, se sila k gen nostalji, ki sonje bras yo te konn bay lontan. Se ka Wilson, papa de gason. Si l depanse 100 goud pou de kap jodi a, se pa san rezon. Feeling m te konn pran an mwen menm jiskaprezan m santi l vivan nan kè m. Li vivan nan mwen menm e m ta vle sisite bagay sa nan timoun mwen yo. Ou pa konprann? Feeling m te pran, menm ke yo gendwa pa pran l menm jan ansanm avè m non, men pou yo pran yon feeling tou. M pa vle sa pèdi yo. Si paran, lòt paran yo vle pitit yo pèdi de feeling sa, non, pa m yo p ap pèdi l. Kap sòti nan peyi Lachin depi 3000 an. Li anvayi tout kilti ak fòlklò plizyè peyi tankou Ayiti. Ane 1752, gras ak yon kap, Benjamin Franklin te pwouve kout zeklè lè gen loray se yon fenomèn elektrik. Kap fè kè timoun kontan. Lè m ap moute kap la, m santi m ta fè nwit lan ladan l. Lè m ap depeyize kap la, kap la dous. Epi menm lè m kenbe fil kap la, m ap ba l apik, bras. M santi m ta fè tout nwit lan nèt ladan l. Monte kap se yon plezi san parèy. Ann pote kole pou n remanbre lwazi sa. Jaline gen rezon ki fè l pase tout tan l nan Fondasyon Ayisyèn Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè, FADIMAC, gen 13 lane depi l dekouvri li fè maladi dyabèt. Yon ekip jèn ak aparèy glikomèt nan men ap ede l tcheke nivo sik nan san l jounen an. Jaline pa janm bliye nan sikonstans li te aprann li dyabetik. M te wè gade m wè nwa. M pa santi m byen, m pa byen pou m al lopital jeneral. E men m te gwo anpil, lè m rive lopital jeneral, doktè a di, a madanm ou trè jèn wi pou fè sik. M di e vre? Li di m lè m fin fè la, li di m sik mwen te 250 epi kolestewòl la te 200. Men m te gwo anpil. Lè m te fèk fè sik la vrèman, m te konn al kouri. M te konn al kouri Dadou te tou prè m, m te ret nan vilaj Solidarite, m te konn ale Dadou. Men apre sa, sa pa vin pa enterese m, komès pran tèt mwen, m al nan komès mwen. Nan pa pran swen tèt li, sik la te oblije doktè koupe tout 5 zòtèy pye goch li. E medsen Fadimak la te klè ak li. Pran tan l eksplike l nesesite pou l pran swen pye l. Pou w kapab pwoteje pye an e pwoteje zòtèy li. Sa w ap mete an tou nan pye w lan, fòk li pa sere. Paske fòk zòtèy yo byen laj aktyèlman nan pye an, pou soulye ke w ap mete an, pou zòtèy yo pa sere youn sou lòt. Paske lè zòtèy yo sere youn sou lòt, li diminye sikilasyon san nan pye an, ki kapab fè zòtèy lan mouri ou gen pwoblèm o nivo de pye an. Yon moun ki vin dyabetik, se ke anndan kò l li te gen predispozisyon an pou l te devlope l, e ke li te bezwen tou senpleman yon eleman deklanchè ki fè ke li devlope dyabèt la. Tip 1 an, sètadi ke se dyabèt ke w jwenn ki devlope sitou lakay jèn de, dans la grande majorité des cas, mwens ke 30 an. Byen ke nou gen yon pik, nou gen yon pik de survenue dyabèt sa lakay timoun ki gen mwens ke 18 an, mwens ke 20 an, men li kapab rive jiska 30 an. E dyabèt ke ou twouve ke yo rele dyabèt lakay granmoun nan oubyen yo rele l dyabèt tip 2 an, nòmalman se dyabèt ke ou retwouve lakay moun ki jeneralman pi aje ke 35 an, 40 an, eksetera. Ke l se dyabèt tip 1 ouswa tip 2, Fadimak sansibilize tout dyabetik sou sa y ap manje. Gen moun ki renmen mayi blan ak avoka, donk lè w fè mayi an, fò w mete legim ladan l. Fadimak jwe yon wòl enpòtan nan lavi dyabetik ak moun ki fè tansyon ateryèl Ayiti. Ak bon jan enfòmasyon, yo ede yo vin pi vijilan ak maladi a. N ap antann pa farin, lè n ap pale de farin, nou wè jeneralman se tout sa w konn abitye manje. Non, tout sa k konn abitye nan asyèt manje w, patikilyèman, nou wè kit li diri, ble, pitimi, mayi, spageti, pen, vivre alimantè, bannann, yanm, patat, lam, pòmdetè, eksetera, tout se farin yo ye. E yon dyabetik gen dwa manje tout. Men sepandan, sa n toujou mete yon bemòl ladan l, se ke piske se farin li ye, e ke se farin nan, lòske w manje l anpil, ki pral transfòme an sik pou fè to sik ou monte, donk yon dyabetik dwe fèt atansyon sou kantite ke l ap manje nan manje sa yo alafwa. Sa k pyè angilè yon tretman de yon dyabetik se edikasyon. Edike l se dabò pwen esansyèl ke nou pral ensiste sitou pa egzanp si n ap pale aktyèlman de yon moun ki dyabetik, se sitou alimantasyon. Sa se premye pwen, paske raple w trè byen kanmenm, si w gen yon eksè de sik nan san w, kote sik sa sòti, se sitou nan sa ke w ap manje, dans la grande majorité des cas. Donk, se ki fè aktyèlman ke si gen yon bagay pou w kontwole dabò, pou w kapab ede kò w stabilize nivo sik nan san w, donk se sa w ap pote ba li a. Donk, omwen aktyèlman, limite w sou de manje, pa sou de manje, men kanmenm konseye w sou de manje kanmenm ki pli favorab pou ou menm, oubyen ankò ki pli konseye pou ou menm, pou omwen aktyèlman evite ke lòske w fin manje yo, ke to sik ou nòmalman gen tandans a pete lè plafon. Pa gen okenn remèd nan famasi ki geri dyabèt. Men, si w aprann konnen maladi a, w ap ka viv avè l. M pa t ko konn ki jan pou m te viv avèk li. Kounye a, m pral chèche yon jan pou m viv. Paske menm sik la, m te toujou ap bwè sik krèm mwen. M te toujou ap manje tout bagay plen vant mwen. Kounye a, m pral chache yon mwayen pou m pa fè l. Si pasyan dyabetik lan pa edike, nòmalman, l ap fè tout bagay ki pa koresponn ditou avèk kontwòl nivo sik li. E se sa ke nou bay tèt nou kòm pwojè o nivo de Fadimak la, sètadi ke edike moun. Daprè OMS, dyabèt tiye yon moun chak 6 segond nan mond lan. Ayiti pou kont kò l gen 330 000 moun ki fè dyabèt. Fadimak, Fondasyon Ayisyen Dyabèt ak Maladi Kadyovaskilè, la pou asiste w. Depistaj pou sik, pou tansyon, egzamen pou konplikasyon lan zye ak lan pye, pou kè, pou dan, elatriye. Akonpayman ak prizanchaj timoun ki dyabetik. Sèvis pèsonalize, teknisyen ak pwofesyonèl fòme, epi ekipman modèn, se obligasyon Fadimak bay tèt li san rete depi pase 30 lane. Èske nou konnen sou chak 7 fanm ki ansent, gen youn ki ka devlope maladi dyabèt, maladi sik, pandan l ap pote timoun nan? Ou menm fanm ansent, chèche konnen si w pa a risk. Sòti lendi rive vandredi, 8 è lan maten pou 4 è lan apremidi. Fadimak, 208 Lali, Pòtoprens, anfas Riyèl Kretyen. Pou plis enfòmasyon, 29 42 66 51, 48 95 65 13, 48 89 88 32. Mesaj sa a jwenn sipò World Diabetes Foundation. Oof is a film production focused solely on short Creole and French films. The ultimate goal is to create unforgettable moments that remind others of our common humanity. To inspire, encourage, comfort, expose, and challenge, that has long lasting effects on those who experience them. Thanks for subscribe.